Depi m louvri telefòn mwen, swa sou Facebook, sou WhatsApp, se mò m ap wè. Jenn gason, jenn fanm k atè, oubyen se jenn gason, jenn fanm mwen wè ke lapolis arete. Ansyen tchoul Jovenel ki te nan tèt polis lan, m te konn tande l ap di, Terminator 1, Terminator 2, Commando 1, Commando 2, Rambo 1, Rambo 2. Se de seri de misyon ke l bay lapolis lan pou trake bandi, trake malfektè, trake gang. Bon, se konsa m konprann li. Men, m poze tèt mwen kesyon, m di tèt mwen, poukisa tout sa k ap fèt nan peyi an, se toujou pou mare, se toujou pou bare, men pa janm gen pou prevwa? Poukisa olye gen Terminator 1 pou arete jenn gason, mete yo nan prizon, Terminator 2 pou fè sa? Poukisa pa gen o nivo de ministè afè sosyal yon selil ki responsab pou fè de pwogram pou jenn gason pito, jenn fanm? Poukisa se pa ta lekòl pwofesyonèl pito ki ta nan geto a, nan plas Terminator 1 an se Terminator 1 lekòl pwofesyonèl, Terminator 2 lekòl teknik? Poukisa se pa sa yo? Poukisa lè m ouvè telefòn mwen se jenn gason k ap pran plezi nan gade jenn gason y ap arete? Ki laj yo? Yo ant 18, 20, 22, 24 an maksimòm. Epi w wè tout nèg yo kontan poste jenn gason y ap arete, epi menm polis k ap plenyen pou 25 mil goud ke l ap touche an, li pran plezi l nan met bòt sou kou yo. M pa bliye krim jenn gason, jenn fanm ap fè ann Ayiti. Men m sonje krim tou yo fè jenn gason ak jenn fanm sa yo ann Ayiti. Yo ba yo zam, yo mete yo nan sitiyasyon pou yo pa wè klè pou demen yo. Yo oblije itilize de men yo pou yo tiye demen yon lòt moun ki nan lari an, pou yo detwi demen yon jenn fi tankou Evelyne Sincère. M kwè ke nou gon fòm de leta ki ap detwi lajenès pito. K ap fè lajenès kouri, yo fè jenn gason, jenn fanm yo pè. Yo pa kreye okenn sitiyasyon pou sa chanje pou yo. Yo pa kreye sitiyasyon pou sa chanje pou yo. Jodi a m ap di nou kisa jenn gason, jenn fanm fè pou chanje sitiyasyon yo. Si nou voye je n la, n ap gade n ap wè gen YouTube ki ekri la. Jodi a si pa t gen YouTube pou jenn gason ap mande moun abòne avè m, abòne avè m, m ap abòne avè w. Si se pa t sa pou te fè yon pil jenn gason k ap fè komedi, k ap fè ti bout videyo pou fè ti kòb, ann imajine nan ki sa n t ap ye. E sa a se pa ministè afè sosyal, se pa ministè finans, se pa ministè agrikilti ki met pwogram sa a. Se jis yo moute sou medya sosyal yo, yo aranje yo fè kòb ni sou YouTube, ni sou Facebook, ni sou Instagram, e yo fè piblisite tou. Gon lòt bagay ankò m ta renmen nou konprann. Jodi a, ti mesye k ap fè trap yo. Ki kote yo t ap ye si pa t gen posiblite pou e sa yo te fè? Ti mesye k ap fè rap yo, bon menm sa k ap jwe konpa yo. Ki kote yo t ap ye si pa t gen medya sosyal yo? Ki kote peyi an t ap ye jodi an avèk pil jenn gason, jenn fanm sa yo ki kite peyi an k al Chili, k al Brezil, k al nan tout lòt Antiy yo e k ap goumen pou yo rive Etazini? Jodi a fò nou konprann Leta pa pwopoze nou anyen. Fòk nou sispann pran foto moun ki te ka nan plas nou. Paske m konn ap gad manifestasyon, sa k konn fè m mal, se lè m ap gade moun sou Facebook k ap kouri pou lamizè, k ap kouri pou grangou, k ap kouri pou ensekirite, k ap kouri pou pwoblèm edikasyon, pou pwoblèm manje, k ap joure moun manifestasyon yo, o tiye yo, fiziye yo. Se paske yo pa gen anyen pou yo fè wi, yo pa ba yo anyen, yo pa jwenn anyen wi ki fè yo nan lari a. Ou menm, si w nan yon peyi kote w ap fè, w ap travay, swa w ap fè part time oubyen w ap fè full time pou reziste pou manje, m konprann ke nan reyalite pa w la, reyalite pa w la ka pa sanble a reyalite pa yo a. Men jodi a, m vle nou konsyan de sa. Leta ankouraje jenn gason, jenn fanm fè kidnaping. Leta ankouraje jenn gason, jenn fanm fè krim. Leta ankouraje jenn gason, jenn fanm vòlè. E se menm leta sa a k ap bay chèf polis tyoul yo lòd pou fè pil entèvansyon lan fè Terminator 1, Terminator 2, Rambo 1, Rambo 2 pou matrake jenn gason, jenn fanm k ap vòlè, ki nan kidnaping, men yo pa fè pwogram sa yo pou kreye anplwa, pou kreye koulwa ant inivèsite a ak leta a, pou kreye ouvèti pou sektè prive a kapab vin envesti ou yon nouvo sektè prive, pou m pa di dyaspora a kapab antre vin envesti. Leta sa a pito peze kou dyaspora sa a lan nivo dwàn, ouvè l pou laboujwazi, e se la a nou ye. Jodi a m ap fè nou konprann ke lè nou wè yon jenn gason, jenn fanm arete pou kidnaping ann Ayiti, pa fè kò w kontan, se te ka ou. Lè nou wè arete yon jenn gason, yon jenn fanm nan vòlè ann Ayiti, pa fè kè w kontan, se te ka kouzen w, se te ka frè w menm. Fòk nou konsyan jodi a, se pa pwogram pou arete jenn gason pou nou fè, mete yo nan prizon pou kidnaping, touye yo, lapolis ap fizye yo granm jounen, epi nou kontan sou Facebook, wè, y ap arete kriminèl. Se pa la pwoblèm sekirite avèk enjistis lan ye. Lè w vle met sekirite nan yon peyi, odepa ou kòmanse avèk yon ti mo tou dousman ki di, sekirite alimantè. Ou pa ka kwè ke se lan inite, lan gwo zam, lan matrake moun, lan louvri prizon ke w pral met sekirite an Ayiti. Pa di m se lan fè plis prizon ou pral met sekirite an Ayiti. Se lan kreye plis sitiyasyon pou jenn gason, jenn fanm konsyan ke yo ka jwenn travay, yo ka al nan lekòl pwofesyonèl, yo kapab epanwi yo. Se pa lan fè alo lapolis ap pase jenn gason, jenn fanm tout lajounen. Ban m di w menm, si w ta gen yon lekòl, se 3 elèv sèlman ki ta pase ladan l, w ap kontan pou ekspoze l an plen jou, lekòl ou a pèdi elèv. Se menm jan ak Ayiti. Kounye a la, pou medya sosyo yo, pou laprès an jeneral, tout lajounen ap montre jenn gason, jenn fanm y ap arete, mete pye sou kou, mete nan prizon. Chèf polis yo menm se pi gwo bagay yo se viktwa lè y arete bandi. Men fò m di nou se nou k kreye bandi sa yo. Paske nou pa ba yo lòt chwa. Sa k fè YouTube yo, sa k fè Facebook yo, sa k fè Instagram yo, sa k pati yo, se sa k gen chans yo. Sa ki si Repiblik Dominikèn yo, se sa ki entèlijan yo, ki gen mwayen tou pou yo vini. Yo gen minimòm nan yo gon moun k ap tann yo. Yo gen minimòm nan yo gon kay pou yo dòmi. Men jodi a fò m di lapolis, fò m di leta an jeneral. Se pa kreye sitiyasyon pou n ap arete moun tout tan mete nan prizon. Se pa kreye sitiyasyon pou n ap fè met pye sou kou jèn gason. Paske lè w al gade emisyon Alo Lapolis yo, yo gen 1 milyon view, 2 milyon view, 3 milyon view paske nou renmen wè lè y ap arete jèn gason parèy nou, pa vre? Nou renmen lè y ap arete yo nan kidnaping. Nou bat bravo! Bravo lapolis! Men nou pa konnen se menm leta sa a ki mete jèn gason, jèn fanm yo nan sitiyasyon sa a, nan ankouraje gang, nan ankouraje bandi, nan fè bandi pase pou ewo, nan fè bandi pase pou chèf, nan fè bandi tounen modèl. Lè medya sosyal ouvri, se bandi k ap ekspoze tèt yo. Poukisa? Paske jodi a, yo vin konsyan se yon peyi ki pa gen modèl. Ou gen yon prezidan gang, ou gen minis gang, epi ou gen yon pakèt lòt gang k ap opere otou de yo. Jodi an, jèn gason, jèn fanm, sispann pataje videyo kote y ap arete frè nou pou krim ke yo fè, pou krim ke leta fè yo tou. Sispann vann sa a. Pa gen okenn fyète ladan l. Lè tout lajounen n ap moutre jèn gason parèy nou, jèn fanm parèy nou, swa lapolis ap met pye sou kou, swa yo menm ki sot tiye lòt frè nou. Pa gen plezi nan sa. Kwè m si nou vle. Si, tout bon, yo bezwen met sekirite nan peyi an, Kòmanse ba moun yo de garanti. Nou bezwen sekirite sosyal, sekirite alimantè. Jodi a kot ministè afè sosyal? Ki pwogram ki gen nan nivo geto yo pou fè jèn gason an pa pran yon seri de nèg kòm modèl? Pou pran moun ki moun kòm modèl? Yon peyi kote se pa mèt Dòval k ap mouri ki se yon modèl moun. Yon peyi se pa Gregory Universitaire k ap mouri ki se yon modèl moun. Yon peyi se pa Evelyne Sincère, jèn tifi k ap mouri, ki ta dwe yon modèl moun ki kenbe lekòl li malgre paran l pa t ka pouse l lwen men l reziste. M panse ke meyè fason pou n rezoud pwoblèm sekirite a, se nan bay moun, jèn gason, jèn fanm k ap viv ann Ayiti sekirite. Fè yo konprann lè y al nan inivèsite a, yo gen posiblite pou yo entegre Leta a, oubyen nou kapab ba yo prè pou yo tounen de nouvo de jèn antreprenè. Se pa matrake yo. Se pa menm jan avèk dènye tchoul ki te gen nan pnh la ki t ap fè Terminator 1, Terminator 2, pandan l bliye ke Jovenel te pare pou fè yon Terminator sou li. M kwè jodi a, meyè fason pou gen jistis, se lè nou asire nou ke tout moun ka viv, ke gen lojman sosyal, gen lekòl, gen lopital, moun kapab manje. Se lè sa nou ap met sekirite. Se pa lè nou bay lapolis la plis zam pou tire sou pitit pèp la ke nou fin devye, nou fin detounen, nou fin dejwe. E pa lè sa. Paske jodi a an Ayiti, nou fè plis pwomosyon pou move bagay yo ke nou fè pou bon bagay yo. Nou fè plis pwomosyon pou sa k p ap fè anyen pou jenès la ke sa k ap fè pou li. Jodi an m kwè ke meyè fason pou n met sekirite, se met lekòl pwofesyonèl anndan geto a. Meyè fason pou n met sekirite, se mete bon lopital anndan katye popilè yo. Meyè fason pou n met sekirite, se asire jenn gason, jenn fanm nan, lè l fini lekòl oubyen l al aprann yon metye, gon kote l ap ka al fè de gouden pou l viv. Paske gen moun lè l leve, li pa konn ki sen pou l adrese. Gen de jenn gason lè yo leve, yo pa konn si y ap manje. Manje tounen yon boul bòlèt ki pa sòti nan chak tiraj. Jan m sot di nou an, pou n bay sekirite, se bay jenès la yon garanti. Sispann poste videyo ak foto jenn gason parèy ou ki tonbe nan sitiyasyon li an, paske Leta mete l nan sitiyasyon li an. M panse pou yon peyi jis, pou yon peyi gen sekirite, se asire pitit li, asire jenès la ke peyi a bezwen. Ayiti bezwen jenès la. Ayiti ap fè pwomosyon pou jenès, n ap fè pwomosyon pou jenès men pwòp, men nou konsyan tou gen anpil ki gen men sal, se menm Leta salisan an, Leta fatra a, prezidan nou an ki se yon fatra politik, se menm yo menm ki koz. Li pa kòmanse sou li non, men fòk li fini sou li. Abraham di sètasi. 7 fevriye 2021, se pwojè sa a pou li. Pwojè kote jenn gason, jenn fanm ap gen sekirite nan garanti yo bon lekòl, garanti yo bon lopital, garanti yo on demen miyò. Se konsa m panse peyi fèt.